Baz Dezòd. Mwen poko janm wè yon moun k ap al legliz ki vin rich. Tout la nou pa chita, nou pa fè kòbo a genyen pou vini. Mwen m ap tann kòb, m pa janm wè kòbo a. E mwen menm, kòm m pa janm wè kòbo a, m pral chache kòbo a. Mesye, e de sa ki nan kafou a, mesye? Sa misye ap fè la? Misye pa konn zòn nan gen mèt menm. A ki bèl misye? Non, fò n al chache DL tou wi, mesye. Fò n al chache DL tou. E kòman w ap soti konsa menm? Kibò w prale? Gwoup zanmi sa yo, m pa pale w pou yo? Gwoup ou banm zanmi, zanmi m vle fè. Kòman zanmi w vle fè a? M ap pale avè w, Pilat. M pa mande w pou di m. Pilat, m ap pale avè w, Pilat. Ah, dayè granmoun ou pa mande m pou di. Granmoun ou ye. Ah, ok, ok, ok. Gon kote m konn pase pi ba, m konn wè de seri nèg gen ti baz anba la. Genlè m pral poste m kot nèg yo. Anpil. Antouka, mwen swete w kenbe fèm pa dekouraje paske viktwa final se pou ou menm ki kwè nan pwisans Bondye a. Nou viv an fanmi, apre sa pou n ka rele pou n ka fè yon baz rele dezòd mesye. Nou wè baz sa men mesye, n ap rele baz sa dezòd. Pwoblèm mwen, m pa konnen pou moman la m pa anfòm, m pa konn si w ka fon tchèk pi ba. Pi ba. Oh! Mwen menm wi! Wi. Ou banm kou! Mwen menm wi! Ou banm kou wi! Sa tande a. Wi! Ou di kò ba twò pa ka fè. Pa ka fè. Nèg sa yo konprann se yo ki wa latè. M ap pase, m pa menm nan koze yo. M ap regle zafè pa m, nèg yo vini, yo ban m kout wòch. Se jan, men li wi papa.